Ann ale, ann gade, ann gade pou nou wè. Sa w konnen k pase la? Mwen m se Mestik m ye la wi. Ou konnen se mwen ki te manman Sòl la? A se yonn. M pa ka pa di w sa. M pa Ayiti non. Sa ka rive ou ka, m ka voye kòb la pou ou. Men w ka pa tande m aprè 4, 5 an, 3, 4, 5 an, paske ou konnen m ap fenk antre Etazini. Pou wout Etazini m ye la, m poko ap travay, m pral chanje nimewo sa, m pa pral fonksyone avè l ankò. Koze k gen isi? Paske m gen anpil moun m dwe sou li. Men ou menm m ap voye pou yo wi, te mèt sa aprè 4, 5, 6 an. Si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. On lè konsa, bay kou, m a di w m ap voye kòb la pou ou. Ou pa fè lòt moun yo konnen non, ou konprann sa m di w la? Vòlè konfime. Wè, son kou. Dwe fou, ou dwe fou, Zandolita zèpon. E de chantè pale. On moun cool m ye, pito m bese, on moun cool m ye, e men m ap fè w konnen tou, m Okap la, m sou fwontyè Latibonit lan, m ap antre Latibonit la ka on gangan, m pral jere on bagay. M s on moun cool.